rantre la. Pa gen moun ki rantre la. Papa Bondye, gade je mwen menm ki san lajan. Jelo, sa se ou k konnen. Si se ou menm ki retire l, ou al sèmante, w ap sèmante pou tèt ou. Hello, hello, mes amours yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou tout byen. Jodi a se Guerline ankò ki parèt dèyè kamera. M ap mande nou tanpri, tanpri, pa bliye abòne ak chanèl la. Si toutfwa ou menm k ap gade ou poko abòne, tanpri abòne avèk li pou nou. Ba, kite yon like epi kite comment, tou sa pou nou wè kisa ke nou fè, pou nou ka fè aprè, nou konprann. Kite comment pa w, paske chak moun ka kite comment yo pou nou ka konnen kisa nou bezwen fè aprè. Si toutfwa w ta vle nou fè yon bagay pou, kòmsi yon videyo, w ap kite comment lan pou nou ka konnen sa pou nou fè. M tande Rachelle di se li menm ki pi fò nan prank, guys. M pa rete kwè sa, paske mwen, m ap prank Rachelle pandan tout rès mwa sa la nèt. M ap prank li, se pou prank lan mwen menm mwen vini. Li rele m, li di m ke li prale nan Walmart, e m konnen, m di l konsa, m gon bagay mwen bezwen nan Walmart, pase lakay la la, pase m tou pran bous mwen, m mete kote m, lè l vini, epi m ap ba l kat la, m ap ba l lajan, m ap ba l kat la, epi li prale nan Walmart la. Pandan li prale, epi lè l rive nan machin nan, epi m ap rele l. M pral di l, n ap gentan wè sa k ekri anba videyo a. M ap rele l, m ap di ke mwen te gen yon lajan nan bous la, èske l pa wè l pou mwen? Epi m pral di l se vòlè l vòlè, se pran l pran l. N ap gentan wè, guys. Paske jodi a mwen menm m bezwen byen pase. Si m santi m ke m pral byen pase, kòmanse ekri Team Guerline pou mwen, ok? M panse li ka swa l nan wout ou dimwens li ka prepare l pou l ale. Ok, m pral mete kamera yon kote, tann mwen wi, m pral mete l yon kote pou lè l ap vini pou l pa wè l. Epi ok. On s'est demandé comment on a bataillé, combien de fois à marcher sans s'attendre. On s'est perdu plus d'une fois, se retrouver, se pardonner et tout recommencer. Se mentir et se contredire, mais oser se le dire. Laissons le temps nous apprendre ce qu'on fait de nos peines. Avançons sans attendre, sans contrainte et sans chaîne. Espérons le meilleur, sans rien retenir. Allons à 100 à l'heure, faisons notre bonheur. Guys, pase fò m mete l nan pòt la lè l ap vini pou m ka wè l. M pral chita bò tab la. Tann mwen yon moman, talè n ap tande sa k pral pase. 2 hours later. M tande li fèmen machin nan kounya. Men l ap vini, guys, men l ap vini. Rete la. Li fè yon bèl frèt deyò a wi. What? Mwen depi se la 35 yo. Li gentan fè frèt depi aswè a wi. Wouch. Mwen lè mwen soti e mwen gentan chita. Bon, li fè frèt, bon djakèt mwen se tan. Djakèt mwen nan machin nan. Ou grangou? Se pa lakay ou soti? M manje lontan. Bon, pase m pa tèlman al rete tou non. Se tout, deyò a tou fè frèt tou. Se tout an kouran. E sitou nan moman sa yo la, shop yo bizi. M pa tande granma, pa m rele l, m pa tande l non. Li poko nan break. Li pa pran break? Li nan break l ap rele l wi. Enben gen fig, gen apo, zoranj. Chwazi pa w manje. Pa gen pen? Gen pen. Non, li pen la. Pa gen pen ayisyen non. Gen bego. Ou si e bego, m ka pran ti bout bego. Men rete la, m okipe. Ap vini. An kouran m ye wi, degaje w. Non, kote bego a ye la? Li nan valiz nwa. Ap vini. sa yo la non, paske pandan m nan machin nan chak kou m ap pran ti bout. Chak jou ap fini. Kote, Kòm te gentan tèks ou di w sa pou achte l. Ya, talè ban m pran dlo. Ok. Grangou ap frape m fò, fò, fò. Ok, achte l. Ok. Gase. Mwen pran lòt bagay ansanm mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen anpil nan sou li tou non sèm. Pa gen, ok. Fè pridan. Ok. Guys, li ale, m pral rele l kounya la. M ap kite l ale, tann yon moman. M ap fè l kite jodi a. Tann moman. M panse lè isi fò l deplase. Ou t ap di m yon bagay? Ya, tounen m pale w tanpri. M bezwen ijan vini. Non men kisa w ap di a nan telefòn nan non? Si m te ka di w, si m te ka di w li nan telefòn nan kanmenm m t ap gentan di w li. Mwen di w vin pale w tanpri. Ayayay. Paske sa m wè a fòk mwen wè avè w pou m ka di w sa m ap di w la. E tonton prese m ye wi sè m. W ap vini wi paske sa fòk mwen di w sa m ap di w la wi. Paske mwen m pa konprann sa. Mwen ta rakwoche. Hein? M genlè sou nou ankò. Ya m fin ba w kat la m ap tcheke bay m te gen yon monnen m kwè 40 dola te nan bous la ou te retire l nan bous mwen. Ya m pa wè. Ki w fè derespektan konsa? M pa derespektan e mwen avè w ki la cheri. M jis mande w si w te retire l paske bous la m te kite l la. Ou kite bous ou sou kawo nan, men mwen menm m voye sou tab la m te chita. M pa konnen m te jis ale nan bathroom nan m te di w m pral pipi sa k pou di m si w pa vin nan tou pre bous la. Paske m te di w w ap achte bagay la mwen m konnen w te ka annik vin nan bous la w pran lajan m pa konnen. Men ou ban mwen kat la, m pa ka pral nan bous ou ankò, si m t al nan bous ou m t ap. M potko ba w kat la, ou te gen dwa pran l m pa konnen si se. Non, si m t al nan bous ou, m t ap di w ke m gentan pran lajan nan bous la, ou pa bezwen ban mwen kat la. Men, ou pa wè? Men, ou pa wè? Èske ou wè lajan ladan l? Pa piga w fè m bagay konsa. M pa. Ya, men bous la la, m chache 40 dola, m kriye tèt chaje, m pa jwenn li. Non, sa w di a li pa fè sans. Kòman l pa fè sans lan? Kiyès ki la avè m Chelo? Non, li pa fè sans. Si pa egzanp la, ou annik di m, pandan m parèt, ou di m konsa ke nou kòmanse pale byen pwòp. Ou di m ou vire ou ale nan bathroom nan. Ou kite bous la sou kawonnè a. Èske e pa sou kawonnè a ou te kite l? Ya, e sou li m te kite l. Èske e sou tab la ou te kite l? M pa kite l sou tab la, men m mete l la, Chelo, men ni. E la m mete l a 40 dola. Kiyès ki retire l? Enben gon zonbi isi a? Kisa w vle di? Èske w konnen m konn abitye vòlè? Èske w konnen m konn abitye pran M pa konnen, m di èske se ou k retire l? Non, ok m pa retire l. Kiyès ki retire l? Ou vin a yon zonbi la? Kisa w vle di a? A vle di e mwen k pran l, e pa sa? Nòmalman. Kisa? Ou menm ki pran Chelo. Kiyès ki ka pran l? Bon m pa gen lòt moun la avè m. M pa gen moun la avè m. Kiyès ki pran l la? Kiyès ki gentan vin la k retire l? Ou te vin a yon lòt moun la? Ou serye? Èske w te vin a yon lòt moun la? Èske w serye nan sa w ap di la? Wi m serye, m pa p griyen dan, m serye. Pase lajan an te la, men moun nan, ou te wè, e tèlman konn sa y ap fè, ou wè, yo kite ti kwa dèyè, wè, men. Gon bagay ki di rann sèvis. Ti kwa dèyè m. Gon bagay ki di rann sèvis bay chagren. E paske m te vin la m ta pral rann sèvis bay chagren. Of course, se paske m te vin pran kat ou nan men w pou m t al achte bagay la pou ou ki fè ke ou fè m de derespektan sa. Li pa fè sans. M pa fè derespektan, se non, si se verite m bay. Èske w wè 40 dola ladan l vre? M di w m gen 40 dola la. On lajan m ap konplete pou m al peye on bil. Bon, lè m pa jwenn li, kisa m pral fè la? An men kisa w vle di la? M di w m pa pran lajan, men w pa ka ap mete chay sou mwen. Tann manman m vini mande l èske l te al nan bous ou. Manman m? Bon, bous mwen toujou nan chanm mwen ansanm avè m, manman m. An men sa w vle di? Ou just mete sou kawonnè a, m pa al nan bous ou. M al bò kat la, m mete bous la deyò la. Bous mwen pa ret atè. Paske m konnen timoun yo gen dwa al ladan l, yo chire bagay pyès mwen ki ladan l, m pa kite bous mwen atè. Lè fini manman m pa t ap janm fè m yon bagay konsa. A vle di manman m pa ta fè l e mwen k ka fè l. M pa janm konnen. Oh yeah? Yeah. Ou derespektan. M pa derespektan non, m pale sa. Non, ou derespektan. Bon, you know what? Kat ou ki nan machin nan, m ta pral achte bagay la pou ou, bon m ale. Gade, Chrison genyen pou sòti, m kite baby ansanm avè li. Kounya la mwen, m di bon m ale byen vit, ou di m konsa ke pase pran kat ou pou m al achte. Kounya la, men kounya gade ou mete m nan fè reta la, e mesye a genyen pou sòti. Non, li pa fè sa. Men ou pa ka di m vòlè paske e pa mwen menm ki pran lajan nan bous ou. Sa k di m si se pa ou? W ap chèche kote lajan. Kiyès k ap di m si se pa ou? Chèche kote w mete lajan an. Chèche yon lòt kote. Mete nan bous mwen. Ou serye? Non, m serye Rachelle. M pa met lòt lajan lòt kote ke nan bous mwen. Non, menm ke ou se, menm ke w di w serye men ou pa ka di e mwen menm ki pran l. Men Rachelle se ou k la avè m, m pa gen moun la ankò. Se sa k pwoblèm mwen an. M pa konnen w vòlè se vre, men pa gen lòt moun ki rantre la. M pa gen moun ki rantre la. Papa Bondye, Guerline di e mwen menm ki pran lajan. Sa se ou k konnen. Si se ou menm ki retire l, ou al sèmante, w ap sèmante pou tèt ou. A vle di e mwen k pran l. M pa konnen, ou menm ki pral konnen si e ou k pran l la ou k pa pran l la, e mwen m la rantre nan bous la m pa wè l. Al pran kat ou a ki nan machin nan. Bon m pral achte bagay la mwen. Non, sa se twòp derespektan sa. Petèt si ou wè ou kapab di m, si ou kapab di m, non, of course, paske si ou kapab di m konsa mwen ale nan bous ou e m pa ale nan bous ou, e menm jan an tou, ou gen dwa di m pran lajan sou kat ou tou. Ou gen dwa di m sa, ou gen dwa di m achte sou kat ou. Ou pa janm konnen, ou ka fè sa wi. Ou derespektan anpil. Si ou pat janm vin la Shelo, ou pa tap janm pèdi lajan. M al pran kat ou ba ou. Babay, ou mèt ale. M pa regrèt ou. Li pral chache kat la pou l ban mwen, pa okipe l. Ou wè lajan, m te gentan sere l. M te gentan sere lajan l pa konnen. Rete la. Si m pa t vin pran kat la nan men w, ou pa ta ka fè m derespektan sa. Men fout kat ou. Mwen fè pou ou. M al achte demen si Dye vle, chans mwen m konn kondwi. E de bagay ou pa fè moun menm. Malere. M pral rele l pou l tounen. Li gentan ap start machin li pou l ale guys. Sak genyen? E pa te kite pòt la gran ouvri, vin balo w. M pa kite pòt ouvè non, m lòk li wi. Non, bon kite pòt la gran ouvè, tèlman w fache w kite pòt la ouvri. M pa kite pòt ouvè Guerline m lòk pòt la. Ok, sa w fè retounen vin gade kòman pòt la ye. Apre sa antre vin pale w. Mwen m gentan start machin mwen deja fi a plede fèm jan e pa bagay pou fè machè. Men non! Tcheke ou di ou pa kite pòt la ouvri kounya si m t antre nan chanm nan antre vin gade pou wè si pòt la pa ret ouvri. Ok. M di w wap pale. E pa e kòlè w ap fè. M ap eksplike w yon bagay e kòlè w ap fè. An men ou e pa sa pa rele. E verite m ap bay. An men m prale, di m sa w ap di m nan pou m ale. Paske li, li, li. Kòmsi si gon bagay ki pase m pa ka pale avè w? Vin ba lo. Vin ba lo Shelo. Gade sa pou wè. Hey! M te di w, e pa prank ase m ap prank ou non semèn nan. Vini! Se pa prank ase m ap prank li non. M ap tèlman prank li, bon kout pik sa yo rele ap tou touye l. Gade, vini, vini Shelo. Non, ou mèt fini ansanm avèk videyo a wi. Guys, èske nou wè m byen pase? Si nou wè m byen pase, di Team Guerline, ok? Pa bliye pataje, guys. Abòne a chanèl la. Si toutfwa ou poko fè sa, abonnez-vous nou please, please. Enben kite yon like, kite comment. Si toutfwa ou ta vle nou fè kèk videyo, nou ka fè yo pou ou tou, ok? Jis kite l anba comment la anba videyo a epi n ap fè l pou ou. N ap eseye pou n fè l. Kòman Chelo, vin pale avèk moun yo, sa w gen la, ou fache? Li fache. Jodi a l pa kriye, dlo a pa pre jodi a. Men li fache kont li la, vini, ou pa vòlè. Non, hay de. Nou wè guys. Men lajan. Li pa pran lajan mwen, m te sere l. Sa w gen la? Èske w wè sa w fè a yon bagay ki bon li ye? Bèl bagay. Ou mèt fini avèk videyo a. Ah? Non, ou mèt di yo babay. Pa renmen lè w di sa, non. Just di yo babay, n ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Fini non, ou mèt fini videyo. Di yon ti babay pou mwen, tanpri. Ok, bye. Bye guys. Si nou wè n byen pase, oh, li fache avè m. Sè m resi fache avèk sè m. Oh, fòk ti fini mwen non, ou konnen. Yo renmen tande w. Fon ti pale. Ok guys, e sa y ap mache fè. M pa gen pwoblèm. Afè plizyè fwa li pran. Team Guerline. Afè plizyè fwa li pran. M pa gen pwoblèm ansanm avè l non. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. Men m konnen mwen menm lè m ap pran yo, mwen menm m konnen kòman m ka frape yo. Ah, pa m nan yo ap pi pike. Ok guys, pa bliye abòne a chanèl la pou nou ok, pataje, kite comment epi ban yon like ok, please, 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 bye.